Nou te deja konnen ke prezidan Jovenel gen yon pwojè diktatoryal ke tout pèp la denonse. Men a savwa ke BINUH andose kesyon sa a. Pou tout eleksyon kredib e enklizif nan tout peyi gen 2 bagay pou gen. Nan tout peyi demokratik. Une liste électorale générale et une carte électorale qui est un document unique, qui est un document électoral. Non sèlman ou p ap gen lis elektoral sa a, jeneral la, paske se mwatye moun k ap gen kat, dokiman elektoral la ki se kat la, ap gen mwatye moun ki pa genyen l. E y ap pèmèt ke de moun al vote ke ki pa gen ni kat sou dòt dokiman, alò ke menm prezidan sa a te di, apati de 26 oktòb, pa gen okenn dokiman, pa gen okenn dokiman ke y ap asepte nan peyi a, en, mesye lè jounalis, ke kat idantifikasyon inik la. Pandan l te di sa nan dekrè a, e dekrè sa ki toujou valab, li di nan referandòm lan, li ka pran paspò, li ka pran lisans. Pandan ke li di ke li ka pran yo, se pou ankò yon fwa, an plis de lilegalite, enkonstitisyonalite, ilejitimite de pwosesis la, yo vin ajoute yon fwod masif. E jodi a, se sa ke le BINUH sipòte an Ayiti. E nou pral voye dokiman sa a o Kongrè ameriken, a tou lè palman etranje, a 10 senatè ki la yo, a la Cour des comptes, pou ke nou montre ke la kesyon de la carte, ebyen, li pa posib nan lane 2021, e ke si ta gen yon rit de carte ki travay, se an janvye 2022, e lè sa a fò yo ta fè yon odit, paske nou konnen tout pwoblèm ki te gen nan kat sa a, fò yo ta fè yon odit pou yo wè ke èske baz de done sa yo, se nan pati politik PHTK yo ye, èske baz de done sa yo fyab, èske baz de done sa yo fyab, paske yo gen anpil pwoblèm, e mwen panse ke nou pa ka pran sa, paske Ayisyen pa yon pèp ki enferyè, Ayisyen pa yon pèp ki yon sou pèp, nou se yon pèp ki jodi a, ebyen, gen dwa, ki jodi a, prensip demokratik yo dwe aplike menm jan li aplike nan lòt peyi yo, e Nasyonzini pa ka vin sipòte sa nan peyi Dayiti, pandan ke li pa sipòte l nan lòt peyi, pandan ke Madanm Lalime pran bagay la pou yon bagay pèsonèl, kote l ap avanse nan yon pwojè antidemokratik, kèlkeswa lè prensip. 500 mil an desanm, w ap fè 4 milyon 200 mil an avril, tout elektè yo pa gen kat. E ke le pwojè sa a ki deja ilegal, enkonstitisyonèl, denonse pa pèp ayisyen, e manda prezidan Jovenel ap fini, men li sipòte pa yon BINUH ki li menm gen misyon pwomouvwa la demokrasi, lè dwa de lòm, dwa a lidantite e dwa chak moun pou gon kat, de la fò BINUH ta denonse kesyon sa a e di ke li pa posib. Et ceci n'a pas été fait. Sa vle di ke ce qui est le problème, c'est que les 7 millions d'électeurs actuellement ke nou gen an Ayiti, yo p ap gentan gen kat pas avan 2022. Kat, sa yo rele kat dwa a lòm nan peyi a, e yon konplisite fraudulez ki egziste entre le Bureau des Nations Unies et le pouvoir exécutif, représenté par le président Jovenel Moïse. Nou sonje ke nan Sénat de la République, nou te deja fè yon premye rapò sou kesyon kat sa. E nou te di ke kat la, li te fèt de fason ilegal, li te vyole lwa ki te an vigè lè sa a, lwa 2005 lan. Nou te di ke kontra a te mal pase, li te vyole lwa pasasyon mache, e li te vyole konstitisyon 87 la. Sa ki fè ke rapò ki te soti nan Sena a te montre deja ke kat Dermalog la te gen anpil pwoblèm. E nou te wè ke Prezidan Jovenel Moïse, an 2020, te pran yon dekrè, dekrè ke l te dwe pran, alò, pwojè de lwa ke l te dwe depoze nan Sena a depi byen avan, li pran yon dekrè pou l te eseye legalize kat sa a, ki pa t legal, piske kat sa a, li te fèt san pa t genyen lwa, piske dekrè ki te an vigè a, yo pa t respekte l, li pa t koresponn a nouvèl kat ke yo t ap fè a. Jodi a, nou fè yon lòt rapò danaliz sou kesyon kat la, e sesi de fason teknik. Paske jodi a, nou genyen pozisyon politik nou kòm pati de lopozisyon ki di ke manda prezidan Jovenel ap fini 7 fevriye 2021 e ke prezidan Jovenel pa gen dwa ni chanje konstitisyon, ni fè eleksyon, non sèlman konstitisyon li pa gen dwa sa a, men eleksyon, manda l ap fini, li pa gen dwa fè l. Men anplis de sa, nou fè yon rapò teknik sou kesyon kat la. Paske jodi a, prezidan an benefisye de konplisite entènasyonal la, an patikilye BINUH, sou kesyon kat la. Kòman konplisite a ye? Konplisite a te gen 2 faz. Premyè faz la, se ke lè yo t ap fè kat sa a, li te ilegal, kontra pa t siyen, li te kont konstitisyon, yo te anile tout achiv, tout done de 2006 a 2015 ke l'ONU te mete sou pye pou te fè yon kat fyab e vyab. L'ONU pa t janm di anyen, li pa t janm denonse kesyon. Sa se te premyè faz de konplisite a. Piske si misyon Nasyonzini an Ayiti de 2006 a 2015 te deplwaye, yo te depanse kòb pou ke nou te rive te gen yon kat idantite ki te fyab, ki te vyab, e ke gon prezidan ki vini ki anile tout done sa yo, e l monte yon lòt kat san pati politik, san sosyete sivil la, se deja yon premyè konplisite, piske l'ONU pa t denonse sa. Mwen panse ke gen anpil avanse k ap fèt, e o nivo de lopozisyon, genyen apèl a rasanbleman ki fèt, e mwen panse ke kèlkeswa nivo de gwoupman o nivo de lopozisyon, gen de prensip ki antann sou li. Premyèman, la fin du mandat du président Jovenel le 7 février 2021 et le contenu de la transition. Mwen panse ke jodi a, de pwen dantant sa yo pral fè ke, ebyen, nan tout apèl o rasanbleman, ke se swa 21 out, e Dirpod, e autres, e Kadowa, FND, e dot rasanbleman, mwen panse ke sou de minimòm sa a, genyen dè zantant ki pou fèt pou ke nou rive, ebyen, gen yon pozisyon majoritè. Mwen panse ke travay la ap fèt, e pandan ke travay la ap fèt, mobilizasyon ap fèt, paske a nenpòt kèl moman de la dire, mwen panse ke ka gen yon antant ki jwenn, men la mobilizasyon est lancée du 15 janvier au 7 février 2022. Limit la, fò l fèt avan 7 fevriye, e m panse ke l ap fèt, men m panse ke pèp la, li aple a manifeste pou fè respekte la date du 7 février 2021. Kòman w rive sa, senatè? Bon, sa mwen vin aprann, se ke prezidan Jovenel te kanpe anfas senatè Lambert, li te pou senatè Sildor ki te la, ki pa t janm pale. Donk, mwen panse ke petèt gen sètèn enfòmasyon pou n al fouye, pou nou jwenn, paske premyè deklarasyon senatè Lambert yo, li di ke li pa dakò a yon CEP ki monte, ebyen, jan l monte a, ni yon konsèy konsiltatif. Donk, se enfòmasyon sa yo ke mwen genyen, e mwen panse ke prezidan Jovenel pa t janm sipòte mwen menm lè m te kandida o Sena, li pa t sipòte Lambert, li pa t sipòte Cantave, e la ankò, se senatè Sildor ke l te mande tout lòt senatè yo vote.